Depi maten sa bwa w mete sou dife, kilè l ye la menm? Frwadi, depi talè a m mete l li potko kui. Frwadi? Ah, depi maten sa yon grenn pra tou di w met nan dife, mwen vin la grangou, mwen konnen m ap jwenn manje, epi w ap pale m ba grenn pra sa w met sou dife tou di. Manje a. M pa tèlman anfòm cheri. Sa k pase cheri? Ah depi avwè ke m pa wè w m pa tande w koz manman m ap plede ban m pwoblèm pou ou. Manman m tèlman pa vle wè w, m pa konn sa k pase kisa w fè l cheri. E m tèlman renmen w e m pa kwè m ka koute manman m pou m kite w bebe. Ah ou konnen granmoun e konsa yo ye, yo toujou vle se yo pou fè chwa pou moun nan, yo pa vle moun nan pran moun li vle. Ah bebe, wè kounya la gade kote m vin fon ti rankont avè w nan lari koz m pa ka al lakay la avè w. Men èske sa m bezwen nan yon fi a, èske m ap jwenn li? M ap pale avè w. Kòkòt, m prese, m prese, m prese, m pa konn non cheri. Non men se yon jou pou konnen m. Se yon jou pou rekonèt mwen. Men l fè lè, lekòl la lage l fè lè pou m antre lakay mwen. Se yon jou pou rekonèt mwen, pou pran son, pou pran ton pou mwen, pou ka aprann de mwen. E m vle, e m vle ou aprann de mwen. Sorry Pipo. Orevwa. Kòmsi w ap kite m ale ou pa ban m nimewo a? Non chouchou. Lâche-moi.